Vin gade nou. Ah, e nèg manchèt vre wi. Bonjour, mwen rele Lafontaine Norvil. Nan dosye sa a, Ayiti Ka Leje ap gade kesyon grangou ak pwodiksyon agrikòl. Nou te ale Grandans pou gade yon pwogram yo konn rele Tikè Manje oswa Kore Lavni Nou. Se yon pwogram CARE, USAID, ak pwogram gouvènman an aba grangou. Yo bay moun yon tikè oswa koupon pou yo achte manje. Pwogram sa a te fèt nan yon zòn tout moun konnen, yo konn rele l grenye peyi a Grandans. Se son zòn ki tèlman dezole. Son zòn ki minim nan dènye mizerab. Wè, si nou pa t minim, ou pa ta wè ti figi nou yon ti jan dezole. Aktivite nou gras a USAID avèk CARE ki ba nou aktivite. Sa se tchotcho mobil, sa se tikè, sa se papye lè n al nan magazen an, n achte manje yo ba nou kòm resi. Jounalis AlterPresse te vizite Grandans nan mwa septanm 2012. Se la yo te jwenn plizyè benefisyè tankou madam Edith Dubreuil ki rete Chanbelan, yon kote li rele dezole. Ayiti Ka Leje te vle konnen poukisa yo mete pwogram nan la, epi ki efè pwogram nan genyen. Nou dekouvri CARE ak USAID mete pwogram sa a nan Grandans akoz dega siklòn Toma fè nan mwa novanm 2010. Gouvènman meriken ak gouvènman ayisyen gen yon sistèm yo itilize pou detekte ki kote ap gen grangou. Se yon pwogram Washington rele FEWS NET. Ann Ayiti, se yon gwo fim ameriken yo rele Kimanex ki fè etid sa yo. Ayiti Ka Leje te mande yon entèvyou avèk FEWS NET ak Kimanex nan chache konnen plis, men FEWS NET te refize. Nan kat FEWS NET yo, jòn egal sitiyasyon ki tikras strese. Oranj vle di pi strese. Apre siklòn Toma, FEWS NET te prevwa ta ka gen grangou nan peryòd avril-jiyè 2011. Konsa, CARE ak USAID di yo pral chwazi 12 mil fanmi ki nan bezwen. Epi fanmi sa yo ap jwenn koupon 2 mil goud chak mwa pandan 6 mwa. Pwogram sa te koute CARE plis pase 2 milyon dola ameriken. Sepandan, pwogram nan te kòmanse an reta. Se sèlman nan mwa oktòb 2011 li kòmanse. Epi li pa t vrèman jwenn jarèt jouk 2012, nan yon moman kote menm otorite yo te di pa t gen twòp gwo pwoblèm ankò. Gade grafik la. Poukisa li kòmanse an reta? Men sa direktè Aba Grangou te di nou. Pwojè a te konsi pou ale ede popilasyon sa a ki te trè afekte. Lè pwogram Aba Grangou an vin kòmanse, pwobableman ke Grandans te vin yon ti jan rekipere deja, men kòm pwojè a te konsi, gouvènman ameriken aksepte enplemante l. E mon frè, menm jan ou kapab entèvyouve de moun, men si w rantre lan fon popilasyon an, gen moun, moun nan pa oblije afame, men l vilnerab e èd la kapab ede l. E kan nou te fè evalyasyon pwojè a, gen anpil moun ki t ap mande ke se andikape ou ot ki t ap di kòman yo pral fè, kòman sa te ede yo. Donk wi, efektivman, Grandans se pa li menm ki petèt, si w ta pran l, konpare l pa rapò a Nòdwès e kapasite de rekiperasyon apre pasaj yon siklòn, men se yon pwojè ki te konstwi toutswit apre yon devastasyon de zòn nan, ke yo vin egzekite kanmenm, men ki ede popilasyon ki te resevwa l la sòti de eta de bezwen ke l te ye a. A lèd de pwogram nan kounye a, nou jwenn mayi, nou jwenn pwa, nou jwenn diri, epi bon diri ankò, nou jwenn, epi nou jwenn pi bon lwil ki te ka genyen an. M gen 2 mwa depi m ap achte manje kounye a la, men m pa t janm kapab benefisye nan pwogram nan. Menm te gen sipèvizè detanzantan konn ap tcheke pou mwen, pou m ale, pou y al wè si non m monte, men non m monte diran 2 mwa. Wi, m se youn nan benefisyè, e matant mwen se youn nan benefisyè E madam nan se youn nan benefisyè yo kòm ti granmoun. Se legliz ki te bay mwen. Paske yo wè nesesite nou ap viv nan legliz la, yo pase chak kay moun, epi yo wè ki bagay. Malerezman, moun ki te gen chans ki patisipe, men tout moun gen nesesite pou yo te patisipe. Legliz katolik, ba, e, levanjil. Ayiti Kale Je te vizite Grandans nan septanm 2012, prèske 2 lane aprè siklòn Toma. Nou te jwenn plizyè benefisyè ki toujou jwenn koupon, tankou madam Dubreuil. Daprè CARE, gen kritè espesyal pou moun ak fanmi patisipe nan pwogram nan. Fòk yon fanmi pa gen tè ditou oswa gen yon ti bout tè sèlman. Oswa fòk se granmoun, oswa yon fanmi ki pa gen manman ak papa. Ayiti Kale Je pa t kapab fè yon bon envestigasyon sou tout benefisyè yo. Men, nou panse fòk sa fèt. Lè yo te lanse pwogram nan, CARE te di li pral ankouraje moun manje pwodui zòn nan. Sepandan, se pa sa Ayiti Kale Je dekouvri. Lè nonm vin monte mache diri, lwil, mayi, sa yo bay sou le mache a. Mache mega, mache tchako, tchako, mega. Ke w achte yo, èske se yo menm ke abityèlman ou te konn abitye manje lakay ou? Wi, se yo m te konn abitye manje. Men m te konn manje lam, nou gen lam, nou gen bannann, malerezman. Moun ki ka plante, ki genyen. Men moun ki pa plante, pa genyen. Men lòt zanmi ki genyen, ou ka jwenn gran paran te mouri kite, ou al chèche, ou manje. Donk se diri sa yo, èske ou te konn abitye manje yo? Bon, m pa t konn abitye manje, malerezman se malerèz mwen ye, men gras a CARE avèk USAID, m di l, m ba l yon gwo bravo difèt ke kounye a la, lavi chanje. Avan pwogram Tikè Manje an, kisa w te konn manje chak jou? Ebyen, sa n te konn manje, nou manje veritab, nou manje tayo, nou manje yanm, nou manje patat, bannann. Ok. Kounye a, kisa w manje? Kounye a, nou manje diri a, nou manje pwa, mayi moulen. Ok. Monchè mwen menm kòm moun k ap travay nan Grandans, pwogram yon repons konsa te siprann mwen vrèman aba grangou a. M panse ke Leta, olye de vini ak yon pwogram aba grangou k ap fè pwomosyon pwodui enpòte, li enpòtan pou Leta pèmèt pwodiktè a vann pwodui yo, devlope mache anndan peyi yo. Ban m ba w yon egzanp. Depi 98, m ap travay nan Grandans. Dènyèman, mwen soti Fon Kochon. M te soti Gòlbotin. Se te de zòn de, se te gran zòn de pwodiksyon. Lè w di Fon Kochon, gwo zòn de pwodiksyon. Imajine w, m rankontre dè santèn de moun k ap soti Gòlbotin ak milèt, m pa konn sa k genyen. Lè m mande sa k genyen, yo di moun yo pral chèche manje nan pwogram Aba Grangou Leyon. Ou konprann? Sa vle di ke yon pwodiktè k soti Gòlbotin, li fè dezèdtan ap mache pou l rive kote l ka pran machin, apre sa li fè dezèdtan ankò l ap mache pou l al pran yon sak diri. Pwodiktè a fè katrèdtan soti Gòlbotin pou l rive Leyon, li fè katrèdtan pou l tounen lakay li, li pèdi uitèdtan pou l al chèche yon sak diri. M pa konn sa yo bay nan pwogram lan pou l al chèche de pwodui enpòte. Grandans w ap jwenn, gen kote nan Grandans ki gen grangou. Alò ke tout tè Grandans ka fè manje. Fò m di w byen, pwogram sa a gouvènman an mete kanpe ki rele pwogram tikè manje an, se plis grangou ak chomaj gouvènman an ap kreye. Paske kounye a la a, lè w rive, gen moun nan ki te konn travay, lefè ke li konnen chak 3 mwa oubyen chak 6 mwa oubyen chak mwa, si pou m di l konsa, li gen yon kote ke li pral pran yon 2 mamit diri, li gen yon kote li pral pran 2 sachè espageti. Se nòmal pou l pa travay? Se nòmal pou l pa travay. Ou tande yo rele pwogram nan aba grangou, men se grangou e viv grangou pwogram nan ye pou mwen. Pou mwen antanke teknisyen nèg k ap travay òm de tèren. Ayiti Kale Je rekonèt, se vre, gen grangou nan Grandans ak tout peyi a. Sepandan, èske tikè manje ki rive 12 mwa apre yon dezas te ede moun ki te nan bezwen vre? Menm si yo te nan bezwen, poukisa yon pwogram ki mete aksan sou diri enpòte? Ayisyen pa t toujou manje tout diri li manje jounen jodi a. Se avèk aplikasyon politik neyoliberal ki bese tout tarif yo epi kite diri meriken anvayi peyi a sa kòmanse fèt. Gade kijan enpòtasyon diri t ap monte chak lane depi lane 80. Washington ap pouse politik neyoliberal sa yo depi lè sa a, epi pa janm gen yon gouvènman ayisyen ki refize aplike l. Jounen jodi a, tarif nou pi ba pase tout lòt peyi nan Karayib la. Sa vle di, pwodui etranje ap anvayi Ayiti agogo. Diri ameriken koute mwen chè pase diri ayisyen, paske li jwenn sibvansyon nan men gouvènman ameriken. Lè l vann ann Ayiti, li kraze diri ayisyen. Se sa yo rele dumping. Pandan dènye 30 lane, Ayiti jwenn anpil diri nan èd alimantè ki konn bay pwodiksyon nasyonal pwoblèm tou. Dayè, sa gouvènman etranje bay Ayiti kòm èd alimantè depase èd de lwen sa yo bay nan agrikilti. Se pa etonan pwodiksyon agrikòl peyi a pa monte. Grafik sa a montre nou, pandan tout lane 2000, apa yanm ak pòmdetè, pwodiksyon agrikòl la pa monte. Nou te mande yon reprezantan yon federasyon 26 òganizasyon agrikiltè sou tikè manje. Nou di nou on malè pandye ki genyen nan komin nan. Paske Grandans li menm gen yon potansyalite agrikòl, se yon grenye li ye k ap founi manje. Lè nou pase nan chak boutik, nou wè ki te konn vann siman, ki te konn vann tòl, nou wè yon sansèy ki USAID mete. Moun sa yo, yo fè piblisite sou radyo, yo di moun sa ka vin achte manje. Nan piblisite yo di w y ap bay moun yo bannann, y ap ba yo veritab, nou pa wè sa fèt vrèman. Nou wè se diri, se espageti, se lwil. Epi tandiske pwodui pa nou menm, li pa valorize. Sa pa fè nou byen, paske se pwodiktè nou ye. Mwen se Sylvain Julien. Mwen se pwopriyetè Clément Julien Dépôt. Mwen enskri nan pwogram sa, mwen kwè an mas. Nou ba yo diri, nou ba yo pwa, nou ba yo lwil, nou ba yo mayi. Nou vin ajoute, yo te vin ajoute 3 pwodui ankò sou demann yo. Nou ba yo, nan moman sa la kounye a la, 2 diri nou gen, se mega avèk tchako. Apre sa, nou ba yo aran, nou ba yo magi avèk spaghetti. Jiska jounen jodi a, pwogram nan ap mache trè byen. Okontrè, moun yo gentan ap mande m si apre sa, si yo p ap rekòmanse avè l ankò. M di yo m pa konnen, mwen menm se vann m vann. Donk, si yon moun CARE oubyen USAID pou yo ta mande. Men m wè pwogram nan, li ba yo, li bay yon gran kout men, non sèlman pou benefisyè yo, paske gen moun ki reyèlman kokobe, ki paralize, gen vèv ki nan nesesite, manje a ede yo. Mwen menm kòm vandè, l ede m tou, paske si m te konn vann 50 sak, m vann 100 sak, 200 sak pou mwa, donk chif dafè m monte pi wo. Nou se pwodiktè. Nou pwodui manje nan Grandans. Nou se yon rezo pwodiktè. Nou pa ta vle malè pandje sa a vin tonbe sou pwodiktè pa nou yo. Paske nou wè, menm pou n jwenn yon kòve kounye a la, nou pa ka jwenn li. Paske moun yo jwenn diri a gogo y ap manje, yo jwenn tout lòt manje y ap manje. Nou menm, apre CNSA te vin fè yon rankont, nou wè Grandans se an sizyèm pozisyon. Nou wè se Grandans yo oryante an premye pozisyon nan batay aba grangou sa. Paske nou menm nou konnen Grandans pa gen famin. Paske pou ane sa nou gen anpil mango ki ap gaspiye. Nou gen lam veritab, nou te ka fè farin. Gen yon chips nou ka fè avèk veritab la. Ankò nou genyen mango, nou gen zaboka, nou gen veritab. Nou panse nou menm nan lòt depatman yo t ap vin pran pwodui sa ke nou genyen pou t al pote nan lòt depatman yo. Nou pa t panse se te manje enpòte ki t ap vin la, vin jwenn nou. Ochne, m wè chou sa yo piti. Men m konnen varyete chou kakakòs sa li menm se yon gwo tèt chou li konn bay. Men ki pwoblèm ki gen nan Montanyak ki fè chou a e gwosè sa yo ye? Bon, pwoblèm ki pase, ki pèmèt chou sa yo menm yo ban nou ti tèt sa yo, sa n ap gade sa yo, enben, se paske, enben, nou manke ankadreman pou, nou manke plis estrikti pou nou te kapab travay e pou l te kapab ban nou pi gwo tèt chou. Veritab sa a kounye a la, l gon pakèt enpòtans pou nou isit lan Grandans. Veritab la li menm, li fè tonmtonm. Ou manje l boukane. Ou mete l jòn, li fè farin. Kounye a la, li fri tankou w ap fè bannann fri. Epi nou fè yon lòt tip, nou envante yon lòt tip manje avè l, rele veri chips. Li menm, si w kòmanse manje l, afè achte kònflèks sa ou pa bezwen l. Nou gen yon ti zouti espesyal nou fè avèk kouto, ou mete l, li ba w yon ti rap ki apeprè yon ti, prèske yon ti santimèt. Epi ou mete l, yo fè marinad kò fi a yo konn fè l, yo mete magi, epis, pwawo, piman. Lè w kòmanse manje sa, se koupe dwèt. Ayiti Kale Je te mande Gary Mathieu, direktè kòdinasyon nasyonal pou sekirite alimantè, kisa l panse sou pwogram Tikè Manje. E pwoblèm politik sa yo e politik voucher ke anpil nan ONG amerikèn yo, yo fè. Pa egzanp, li te kòmanse nan Grandans, men gen lòt depatman ke li ye. Youn nan deriv nou konnen ki te pase tou nan kad politik voucher sa yo nan seri de zòn, objektif la se te pèmèt moun yo achte manje lokal. Si li mal sible, li mal oryante, olye ke moun achte manje ki fèt lokal, se manje enpòte ke li achte, lè sa li penalize la pwodiksyon. Donk, si se nan sans sa ke l fè yon politik de koupon alimantè ki vize a bay yon booster a la pwodiksyon lokal, nou 100% ladan l. Men si se yon politik ki ensite moun yo achte manje enpòte o detriman de manje lokal, CNSA pa ka apiye l, nou pa ladan l. Men m di w trè klèman, sa ki rive nan Grandans sa, se te yon eksperyans ki te mal pase, e m kwè koreksyon yo, yo te mande yo pou yo te pote l. Sepandan, koreksyon pa fèt. CARE ak Aba Grangou ak USAID te kontinye pwogram nan menm jan an. Pwogram Kore Lavni nou 2 te kòmanse nan janvye 2013 epi li bout nan out 2013. Li sible prèske 6,000 fanmi nan Grandans. Ayiti Kale Je konfime pwogram sa a gen menm kalte manje. CARE di nou l ap fè menm pwogram nan nan Latibonit ak Nòdès tou. Nan zòn sa yo, se pou 8,000 fanmi. Èske se menm kalte manje? Nou pa konnen. Agwonòm nan Grandans preokipe. Paske Grandans te reprezante grenye pou nou te, nou te 9 depatman, e grenye 8 lòt depatman yo pou te responsab ba yo manje. Paske nou konn gen sou waf la la, 4 batiman k ap kite waf la la ak manje chak semèn epi kite rès atè. Men kounye a la, nou pa nan nivo sa non. Nou kòmanse ap pèdi potansyalite sa nou te genyen an. Alò ke tè a yo la, yo toujou ka travay. Sa vle di se mwayen ki vin pa genyen pou moun yo travay kounye a, anpil ladan yo, ki pèmèt vin gen sa ki vin rele migrasyon. So yo ale. Yo ale, yo kite tè yo. E entèvyou sa a w ap pran la, nou nan komin Jeremi la, si w ta pase yon seri de lòt kote pou gade kote gon seri de bèl lakou ki gon seri de bon tè, lakou a yo fèmen, moun yo ale. E sa wi k kreye migrasyon an. Nou te grenye men kounye a la nou kòmanse pa ka di nou grenye non paske si nou rete n ap toujou di nou grenye, nou grenye, nou grenye, pwoblèm nan ki poze a nou pa chèche rezoud pwoblèm nan. Nou pa chèche rezoud pwoblèm nan. E kòmsi m ta di w ke nou pral rive a yon sèten tan kounye a la, nou pral tankou zòn savann dezole yo wi. Wi, e potansyalite sa a nou genyen an n ap pèdi l. Nan espas m ap fè a la, li vin parèt yon espas de demonstrasyon paske chak moun nan vini fò l jwenn yon ti bagay de chak bagay de sa n ap ankouraje a yo. Men, potansyalite ke nou genyen an, nou pa ka pèdi l. Anba, anba kakawo sa yo la a, nou fè yanm paske gen de kote nan mòn nan yo la a tou, nou plante manyòk, nou fè de bagay. Gen yon pwodiksyon ki egziste gen afè gaspiyaj pou pwodiksyon an. Si n ap pran lan zòn lan mòn yo, pa egzanp, ki se Haute Voldrog, tout otè Grandans lan, otè Haute Voldrog, otè Haute Guinodé, otè Anzeno, otè Iwa, majorite pwodiksyon an li menm li gaspiye. Kote ke moun yo pa vrèman gen de wout. Pis agrikòl yo, yo an trè move eta. Paske ti pwodui ki soti a, se sou tèt moun yo ke yo pote l. E moun yo pote trè pe ki rive lan zòn kote ke sou mache yo, kote y ap vann yo. Gon gran pati nan pwodiksyon an ki gaspiye lan Grandans. Wòl Leta, Leta gon wòl prensipal pou l jwe. Se estrikti pwodiksyon an pou mwen. Pwodiktè a li gen pwoblèm semans, li gen pwoblèm irigasyon, pwoblèm ponp, wè, pwoblèm dlo. Ou konprann? Se di ke m pale de yon aspè de inovasyon ki pou fèt anndan agrikilti a. Mesye sa yo fè yon aktivite de pis agrikòl, paske anlè a, anndan Montagnac, gon potansyalite legim. Pwodiksyon lokal nan Grandans se yon bon pwodiksyon li ye, paske nou pa plante avèk angrè, nou gen pwodui pirman natirèl, biyolojik, nou gen pwa, nou gen tout bagay nan Grandans. Paske Grandans se grenye li ye pou agrikilti. Nou pwodui fwi, legim, tout bagay. Tankou ou wè pis agrikòl sa a, nou ladan l la, n ap travay ladan l lan, lokalite Montagnac li menm se yon lokalite ki gen potansyalite legim, kilti marechè, ki pa plante avèk anyen chimik ladan l. Tèlman nou gen bon tè. Nou gen yon Leta demisyone, nou kwè l ta ba nou plis agwonòm, plis teknisyen, bay moun yo kapasite pou yo kapab pwodui pi plis. Epi ta mete boutik entran agrikòl pou moun yo jwenn semans. Mwen panse se sa ki ta ka nan pwogram nan pou nou menm nan Grandans. Pwogram Aba Grangou te di nou yo pral amelyore kesyon semans, bay angrè ak kredi, epi fè lòt pwogram ki ka ede pwodiksyon nasyonal. Si pwogram sa yo vrèman tounen yon politik nasyonal, sa t ap bon. Men, Aba Grangou di nou tou, talè yo pral lanse yon nouvo pwogram tikè manje pou 20 milyon dola. Yo di fwa sa a, y ap asire se manje lokal moun yo ka achte ak koupon yo. Èske sa pral fèt? Èske Etazini ap pèmèt sa? Paske gen yon lòt lwa lòt bò a ki di, si Etazini ap fè èd alimantè, fòk se avèk manje ameriken sa fèt, pou asire agrikiltè meriken benefisye tou.